nan. Prensipal sispèk lan, Charly François ap eksplike. Papa sa menm. Papa timoun nan, sa l ye pou ou? Moun ou ki dwe w kòb lan. E pa kòb li dwe m non, kòman? Pa dwe m kòb. Sa l te gen avè w? Bon, mwen, se yon bagay li fè m kòman? Tankou? Pa egzanp la, pitit misye a, ki se premye pitit misye a ki ansanm avèk mwen la, nan dcpj a, ap koupe sè m. Kounye a la, papa li menm ki okouran de sa, an bon kreyòl, li bezwen pran men sòl pa l la tou. Kounye a la, misye ale li menm l al koze avèk sè m pou l fè menm bagay la tou. Sa se youn. A menm sè a oubyen yon lòt sè? Bon, a menm sè a. An palan de papa? A papa. Epi tou, m se yon moun ki sesi anpil. Donk, sa tout gason konn genyen, mwen menm pa m nan men manke, tankou sa k rele bann nan. Papa li menm pran sa kòm plezi.